Donk se te yon bèl match. E nou felisite, nou wè tout talan nou genyen nan senkyèm seksyon. Foutbòl se yon zouti pou n met lapè. Foutbòl se zouti CCD te chwazi pou ke jèn nan senkyèm seksyon pa kenbe zam nan men yo. Pa konsekan, jodi a, se Vizyon Solo ki genyen, ebyen nou bezwen selebre gwo viktwa sa a. N ap fè n konprann CCDD l ap batay nan kominote entènasyonal la, l ap batay nan peyi a pou chanje vizaj lokalite Dik la. Antanke jèn, fòs mobilizasyon an se nan men nou n ye. Nou bezwen sipò nou. Nou bezwen apui nou. Menm jan nou wè gwo poto sa yo kanpe, nou menm antanke jèn, pou nou mete n avèk CCDD, nou yon ti tan ki pa twò lwen, CCDD nan vizyon n pral pase fil. E lefètke nou pral pase fil sou poto yo, n ap mande avèk popilasyon Dik la, n ap mande a tout moun nan Dik la, soti nan Kareken, pase nan mitan lakou a, pou n tonbe nan Lasesyon, pitit Dik la ki nan Senmak, pitit Dik la ki nan Pòtoprens, pitit Dik la ki Ozetazini, nan Kanada, Lafrans, tout kote ki gen pitit Dik la, n ap solisite sipò yo pou ke CCDD kapab ateri gwo pwojè, pwojè gwo ponyèt la ki pral chanje lavi moun Dik la e ki pral chanje lavi moun nan senkyèm seksyon. Antanke jèn gason, antanke jèn fi, apremidi a, nou bay yon senbòl, yon senbòl kote ke nou moutre nou kapab fè gwo bagay. N ap fè kè kominote entènasyonal la kontan, manm CCDD yo, lòske nou chwazi fè yon chanpyona kote ke pa gen tèt kase, kote ke zam pa rale, kote ke pa gen moun mouri. Sa montre ke Dik la se senbòl lapè.